paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Bondye beni moun ki t ap adore yo. Bondye beni moun ki t ap selebre yo. Bondye beni moun ki t ap chante yo. Ann kriye alelouya! Alelouya! Éphésiens chapitre 5, verset 15, verset 16. Éphésiens chapitre 5, verset 15, verset 16. Bondye beni w. Bib yo ouvè. Bib yo louvri. Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Bondye beni w. Fèmen zye w. Père adorable Jésus-Christ, Rédempteur tout-puissant, sainteté, nou beni non w, Éternel notre Dieu, pou gras ke w akòde, favè ke w fè nou. Menm jan pawòl ou di, konpasyon renouvle, mizèrikòd ou renouvle. Mèsi pou pèp sa ki t ap adore, ki t ap selebre, ki t ap glorifye w. Yo adore w avèk nanm yo, lespri e kò yo. E yo adore w, Etènèl Dye, avèk sa ou te met nan men yo pandan semèn nan, pandan mwa, pou m pa di pandan ane a, oubyen gen moun ki prepare des offrandes spéciales, Éternel notre Dieu, e maten an yo depoze l au pied de la croix. N ap mande w gras nesesè kapab koule sou chaken de moun, Père de gloire, ki te rantre nan moman sa. E sila yo gen le désir, men pòch yo pa rive, men yo pa rive, ou konn kè yo, ou konn nanm yo, ou konn vi yo, w a fè wout ak chemen, paske ou se Bondye ki fidèl. E mentnan, Éternel Père Saint, nou devan pawòl ou, au pied du Maître éternel notre Dieu, pou n tande vwa w k ap pale, pou n tande vwa w k ap di nou yon bagay ke nanm nou te swaf, men n pa t konn swaf la, yon bagay lespri nou te bezwen, men n pa t genyen l nan nou menm, paske ou se Bondye, nou rekòmande w a ou menm, paske ou se Letènèl ki fè gras. Seyè, tanpri, soufle ankò, paske ou se Bondye kapab la, ou se Senyè ki konn fè gras la. Dans le nom de Jésus-Christ, nou priye w, li menm k ap viv, k ap renye depi kounye a e pou toujou. Bondye beni w. Bondye beni w, legliz. Éphésiens, le livre ke moun ki li nan pi gwo liv pase m yo rele Levanjil òm, oubyen si yo t ap ba l yon non, yo t ap rele l yon senkyèm evanjil. Nan liv sa a, apot Pòl li pentire, pou m pa di li montre desen Bondye genyen pou moun ke yo te souvan rele payen oubyen lè janti. E desen sa a, apot Pòl montre l sitou nan Éphésiens chapitre 2, lòske Pòl ap di, nous étions comme moun ki t ap viv nan fason k pa fè Bondye plezi, n t ap mennen vi nou jan ènmi an te mande pou n te mennen n, comme le train de ce monde, nou te nan tout bagay. E sa m renmen nan tèks la, se lòske nan vèsè 8 lan, apot Pòl pral di, mais c'est par, kisa legliz la? Par la grâce que vous êtes sauvés, mais par le moyen. E sa m renmen lòske li ajoute, li di, non pa pou pèsòn vante tèt yo, paske pa t gen moun ki te chwazi Bondye, men kiyès ki fè gras la? Ki moun ki fè gras la? E maten an, nou devan Éphésiens chapitre 5, ke apot Pòl entwodui nan yon fason spektakilè. Devenez donc les imitateurs de Dieu comme des enfants bien-aimés. E nan liv sa a, oubyen nan chapit sa a, apot Pòl ap pentire avèk nou menm jounen jodi a pou montre kòman ke la marche chrétienne, moun ki di ke y ap sèvi Bondye, kòman mach nou li dwe ye sou latè. M ta vle entwodui legliz la maten an pou m ta di w ke menm si w ta wè tout moun ap gaye pye, men kanta ou menm ou gen yon fason w ta dwe sèvi Bondye. Menm si w ta wè tout moun pa mache byen, men kanta ou menm ou ta dwe ap veye mach ou pou di, gen kote Bondye sot avè m, m pa ka fè tankou tout moun, men m dwe viv yon viv egzanplè. Apot Pòl ap pentire pou montre ke lavwa ke Bondye ouvri pou moun ki aksepte Jezikri, jan Ezayi t ap di li, se la voie sainte de l'Éternel. Et cette voie sainte, li mache avèk la justice de Dieu. Desann nan vèsè 15 ke nou ye maten an, Pòl pral di avèk kretyen yo, prenez garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. De nos jours, moun gen tan pou fè tout bagay. De nos jours, moun gen tan pou chèche sa yo vle. De nos jours, moun gen tan pou yo fonksyone jan yo vle. Men li rare e difisil pou yon moun dakò viv jan Bondye vle. De nos jours, moun Bib ak liv chan vle mennen tèt yo jan yo vle. Men gon bagay ke yo bliye. Kris te di, si quelqu'un veut venir après moi, kisa legliz la? Qu'il renonce, qu'il kisa? Se charge et qu'il. Pa gen moun ki di w ap mache avèk Bondye, se pwòp afè pa w pou fè. Si se afè pa w ki enterese w, mete Bib la ak liv chan atè al regle afè pa w. Men Bondye depi Jenèz jiska mentenan li di tout moun k ap swiv li men kòman w dwe fonksyone. Dye fasone Adan avèk Èv de la boue lòske l fin soufle sou yo. Li pa lage yo nan jaden an kòm de moun ki ka fè sa yo vle. Men li di avèk Adan, soyez obéissants à ma voix. Premye bagay li bay Adan kòm enstriksyon, se respekte sa mwen menm ke mwen di. Sa k fè lòske Bondye fin fè Adan, l pral mete l devan tès la, l di Adan, ou gen dwa pou fè tout sa w vle nan jaden an, men kanta l'arbre de la connaissance du bien et du mal, pa touche. E le jou ou touche, men sa k ap rive. Sa k fè m ta vle di w maten an, viv jan w vle, sa se ou menm. Men si w vle viv pou Bondye, gen fason Bondye mande pou viv pou li. Apot la di, prenez garde de vous conduire. Maten an, m ta vle entwodui legliz la maten an pou m ta di w yon bagay. E sa m pral di w maten an, biblis ki nan asanble a, oubyen moun k ap fè Bib ki anndan, si w ap konstate ce temps que nous vivons aujourd'hui, ou pa ka di m ke legliz la ta dwe se yon legliz k ap dòmi. Ou pa ka di m ke legliz la ta dwe se yon legliz k ap regle afè pa l toujou. Ou pa ta di m moun k ap viv pou Bondye yo ta dwe ap di gen tan toujou, paske le temps que nous vivons, c'est le temps de la préparation. Poukisa m di le temps de la préparation? Paske Kris di nan 1 Tesalonisyen, l ap vin chèche yon legliz pur, sans tache ni ride. Et cette église que nous voyons aujourd'hui, c'est une église ki bezwen debarase de bagay ke Bondye pa vle. Et ce temps aujourd'hui, si w louvri je w, w ap wè se tan kote ke moun plis bay valè avèk pèsòn yo. Men li pa ta dwe etone legliz la, paske 2 Timote chapitre 3, se yon kote lòske w chita ladan l, w ap wè karaktè moral tan ke n ap viv jounen jodi a, e l gen pou l vin anpire paske la parole de Dieu p ap bay manti. Bondye beni w legliz. Sa fè m ap di chak moun ki chita la pran pasyans e pran kè. Gen bagay w ap viv jodi a w pa ka wè si Bondye pèmèt ou lavi toujou. Gen bagay ou pral viv toujou w ap di Bondye ou mèt retire m sou latè paske m pa ka viv ankò. Poukisa? Paske le tan ke Kris ap vini an, li di bagay la ap vin pi mal de jou an jou. Sa k fè mwen fo espwa m pa ladann. M p ap janm di w l ap vin pi bon. Paske Bondye di l ap vin pi mal. Sa k fè m ta swete legliz la konprann lòske apot Pòl di, si nous avons de la nourriture et vêtements, cela nous suffit. Poukisa? Paske gen yon tan Bondye prepare pou l kapab vin fè afè l sou latè. Si moun ap chèche bagay latè toujou, w ap rate lesansyèl. Prenez garde de vous conduire avec circonspection. E se tan ke nou rele se yon tan de preparasyon, Chak fwa yon kretyen ta respire sou tè sa, fò l ta poze tèt li kesyon, kote m ye la, si twonpèt la sone, èske mwen menm, m se moun k ap fè vwayaj la? Tan sa ke n ap viv jounen jodi a, se tan kote ke moun k ap tann oubyen gen esperans lavi etènèl ta dwe ap gade yo menm pou yo di ke chak jou m ap viv yo, èske m viv an kondisyon pou Bondye? De nos jours, se kòmsi pa gen yon Kris k ap tounen. E si w ta poze 5 moun legliz kesyon sa a pou di èske y ap tann yon Jezikri k ap retounen, gen k ap di w yo poko vle l vini, epi yo di w yon pakèt bagay, yo di w pou ki rezon. Gen k ap di w yo pa dakò pou l ta vin pou kounye a, men yo di w yon pakèt bagay pou ki rezon. Gen bagay m ta vle di legliz kretyèn de la Porte Étroite maten an. Si vini Jezi Kris sou latè te ebranle Izrayèl, retou Kris la pa dwe ebranle legliz la. Si vini Jezi sou latè te ebranle Izrayèl, nonm ki t ap etidye lalwa pa t gen zye pou te wè yon Jezi Sovè nan nonm sa yo te rele pitit Jozèf oubyen pitit Mari a. Le retour de notre Sauveur pa ta dwe ebranle oubyen pa ta dwe etone moun k ap retann Jezikri, paske Labib di nou men kòman retou a ap fèt. Tan k ap akonpanye retou a, men kòman l ap ye. Li mande Bib ki nan men w lan pou fè l zanmi w. Li mande Bib ki nan men w lan pou ki sa li ki sa? Paske se pa nan je soif de ta prezans lan Bondye di men kòman l ap retounen. Se pa nan byen abiye a l di men kòman l ap retounen. Men se lè w chita nan Matye, Mak, Lik, Jan, li montre w kòman ki sa l ap retounen. Si sèlman se ladorasyon ki enterese w, si sèlman se vin legliz la ki enterese w, gen bagay w ap rate e w ap rate yo nan inyorans ou. Dye travay anpil. M pa konn pou ki rezon Bondye fè m fè wout sa maten pa t nan tèt mwen. Dye travay anpil pou l fè nou chak ki chita la gon Bib nan men nou pou moun pa mennen nou kote yo vle. E l tèlman travay gen matir ki peye sa avèk pwòp san yo, pwòp vi yo pou ou menm ou ka gon Bib ki se pawòl Bondye nan men w. Kisa w fè avè l? Legliz la, kisa ou fè avè l? Gen kote yon moun kondwi w se ou k vle, paske si w t ap chita dan la Bib w ap wè gen kote yon moun di w pou ale w t ap di l kareman Bib pa m nan pa di m fè wout sa a m pa ka al avè w. Gen sijè yon moun chita pou l debat avèk ou, si w te chita nan pawòl Bondye w t ap di sa w ap pran la l pa pou mwen paske mwen m gen yon esperans. M ta vle met nan tèt ou maten an, gen bagay w ap fè, gen kote w rive, poze tèt ou kesyon sa a. Si Kris vini pandan m la, kot m ap ye? Prenez garde de vous conduire avec circonspection. L'état moral, le monde de nos jours, leta moral ke Bondye pale nan 2 Timote 3 a, mes chers amis, li se yon alèt pou chak moun ki di y ap swiv Jezikri. Chak fwa ke m ap poze tèt mwen kesyon, nan tout sa ki enimere nan 2 Timote 3 vèsè premye rive nan vèsè 5, poukisa se egoyis Bondye chwazi mete avan? Bondye beni legliz la. Poukisa se egoyis li mete nan tèt lis la aprè l vin avèk tout 18 ki vini aprè yo? Lèzòm ap egoyis. Kan l fini li di y ap renmen lajan, y ap tout bagay. E mwen menm avèk ou konnen trè byen, nan sa nou aprann, yon moun ki egoyis, son moun ki pa pataje kisa? An? Èske gen yon moun konsa ki ta di ke l fè pati legliz Jezikri a? Èske gen yon moun konsa ki ta di ke li se yon moun k ap tann Jezikri? E sèt eta moral la mande ke pou n fè yon bagay maten an legliz la. E se la ke m ap vini avèk legliz la pou m ta di yon bagay maten an nan Efezyen 5 vèsè 15, 16 la. Gade moun bò kote w la, di l, l'heure est à la consécration. Gade yon lòt, di l, se lè pou nou konsakre. L'heure est à la consécration paske gen bagay w ap gade jounen jodi, fò w ta revòlte pou di mwen menm. Mwen menm gen bagay m p ap aksepte ni dakò. L'heure est à la consécration, fò ta pran pozisyon pou di ke gen bagay k ap travèse swa nan asanble isi a oubyen nan kominote kretyèn nan, mwen m pa aksepte l paske l pa konfòm avèk la parole de Dieu. L'heure est à la consécration parce que yè m pa t ka yon moun epi maten an m vin legliz la m s on lòt moun. L'heure est à la consécration parce que pandan m sot la m se yon moun, men lè m rive lakay mwen m pral yon lòt moun. Pandan semèn nan m pral yon lòt moun ankò. Men nou se yon sèl. L'heure est à la consécration parce que legliz la li gon esperans ke l ap veye. Romen di nou espere contre toute espérance. E esperans ke legliz la genyen se yon jou na va wè Jezikri fas a fas. E Pyè pral di tel qu'il est, tel nous sommes. E m ta vle di legliz la maten an, si w pa ka wè Jezikri pandan w sou tè a, kòman w ap fè wè l lè l retounen? Ou wè m ta vle atire atansyon nan 1 Tesalonisyen an. Premyèman, li di o son kisa? Dezyèmman, li di kisa? À la voix de à l'être. Au son de la trompette, à la voix d'un archange. Sa vle di ke si m pa gon zòrèy ka tande son twonpèt la, pa gen kisa? Pa genyen anlèvman pou mwen. Men si zòrèy ou okipe ap tande tout bagay. Eskize m. Frè Daniel, si zòrèy mwen okipe ap tande tout bagay. Pèmèt m di sa, gen moun pandan yo legliz la y ap chante je soif de ta présence. Kou yo kite asanble a, tout bal, tout vi m se do. E li yo tande. Gen moun se pandan yo la, sa k rele ouvè liv chan pou yo chante la yo chante l. Men pandan yo lakay yo pa gen yon tan de konsekrasyon pou di ke yo gon kantik ki moute nan lespri m m ap chante l. Pandan ke m ap fè yon aktivite, gon adorons le Père ki nan lespri m, m te ka chante, m vle bliye sa m ap fè a, paske adorasyon an li pran vi m pandan m ap chante l la. La vie du croyant, moun k ap tann Jezikri a, se yon vi d'alerte. Si pandan w nan aktivite a, Sentespri pa jwenn kote pou l ta reveye lespri w nan yon adorasyon, oubyen nan yon vèsè, oubyen nan yon pasaj ou te li, epi l monte nan tèt ou, l ap fè w viv li. Gen bagay ou fin li nan Bib la, pandan w fin li l lan, ou pa jwenn eksplikasyon an kounye a. Pandan w rete nan konsekrasyon pi devan, yon jou, de jou, twa jou, apre yon semèn, ou ka rete epi vèsè a monte nan tèt ou. Pandan l monte epi Sentespri ap di w, Bondye ap di w, men sa w t ap li a, men kòman li ye. Men ou menm kounye a pa gen zòrèy. L'heure est à la consécration. Parler de l'heure maten an, pou m ka jan ale avèk ou. C'est le temps. Tan ke nou menm nou pral genyen pou nou mete an aplikasyon. Car racheter le temps, les jours sont mauvais. Lebre pale de et. Et sa a, se le moment opportun. Ki fè m ta vle di avèk chak moun ki la maten an, chak moman opòten ki parèt devan w se yon opòtinite pou sezi. E lopòtinite pou sezi l pa sèlman yon opòtinite pou sezi lè w nan travay. Gen moun ki vle opòtinite pou yo pran pwomosyon, opòtinite pou yo jwenn yon bagay pou yo fè, se trè byen. Paske lòske w ap travay, ou ta sipoze kite etap sa w al nan etap. Si ke m vle tèt mwen pase de yon senp ajan avèk yon moun ki wo grade nan yon travay sou latè, Qu'en est-il lakay Bondye? M pa ta vle kite yon etap ki ba. Legliz la pou m monte nan yon etap ki wo. Menm jan avèk Elize, m ta di ke dlo a pran m nan jenou. Ki kite jenou m kote, kote l ap monte? Li monte nan senti m. Rive nan senti m, li kisa? Li rive nan gagann mwen, m pa ka pran pye ankò. Koute m di w maten an legliz la. L'heure est à la consécration. Gen moman ou jwenn nan vi w pou sezi avèk Bondye, se sezi l. Poukisa m di w sa? Se paske gen bagay Bondye vle fè nan vi w, li p ap fè l de fwa, l ap fè l yon sèl fwa. Depi w rate l, li ale, li ale nèt. Sa k fè dèfwa nou di, si m te konnen toujou dèyè. Maten an m ap di w, si m te konnen pa dèyè, men l devan. Legliz la, si m te konnen pa janm dèyè, devan l ye. Si l te dèyè, ou t ap ret tann li. Men piske l pa dèyè, se devan li l ale kite w. Sa k fè maten an m ta vle entwodwi pou m di w kisa? Pou m di w ke opòtinite ke Bondye ba ou chak jou pou sezi gras ak prezans li pran l. Gen moman ou fin viv, mes chers amis, ou te ka tou di Bondye pran m kounye a paske m santi m prè pou syèl. Prenez garde de vous conduire. L'heure, c'est le moment de saisir l'opportunité ki parèt devan nou pou nou pran maten an. Se bagay ke chak jou k parèt devan nou ta kanalize yo, oubyen m te ka di ke disène sa k rive devan m nan, si se yon bagay ki enpòtan, oubyen si se yon bagay ki nesesè, oubyen si l yon obligasyon, oubyen si l pa itil anyen. M di enpòtan, nesesè, obligasyon, epi kisa li kisa? Gen bagay ki vin devan w, li pa yon obligasyon pou sezi l. Ki se yon nesesite, ou pran l. Gen bagay li pa ni yon nesesite, ni yon obligasyon, ni yon bagay ki enpòtan, sa w fè avè l? Sa w fè avè l? Ou jete l. Men piske kounye a m ta vle di w sa maten an, m ta vle di w ke lòske w pral disène sa yo, tout sa k bon yo ke w kenbe yo, li pral mande kounye a pou viv sa n rele mizapa pou Bondye. Gen yon istwa ki enterese m anpil nan 1 Wa chapitre 18. Ou menm ki abitye li Bib ou, w ap wè se yon Eli ki anfas 850 bòkò. Anfas yon pèp Izrayèl ki debòde. Gen yon vèsè ki m renmen anpil. Vèsè 21 an. Nan Bib ou a, si w ap li, li di, Eli pral di avèk pèp Izrayèl la, sispann kloche de bò. Sispann woule de bò. Si se Bondye ki Bondye, rete pou Bondye. Si se Baal ki se Bondye pou nou, al jwenn Baal, men pa fè tankou nou pou Bondye, apre sa nou pou Baal. Maten an m ta vle di w pa fè tankou ou pou Bondye epi apre w al regle afè w. Si w pou Bondye, di Bondye w pou li. Si w pa pou Bondye tou, di Bondye m ap gentan vin jwenn ou. Poukisa? Se paske Bondye pa janm pran anyen ni a mwatye, ni a demi. Oubyen ban m yon ti kal kounye a, w ap ban m yon ti kal aprè. Se yon bagay Bondye te rayi avèk Izrayèl. Men legliz la, m ta vle di yo, nou se de moun ke Bondye mete apa. Lòske Eli fin di pèp la sa, Eli pral drese lotèl de Letènèl pou l ramne le pèp vè Dye. Maten an, m ta vle ramne w avèk le Seyè maten an pou m di w ke l'heure est à la consécration, gen bagay ou bezwen depouye w. Si w pou Bondye, viv pou Bondye. Si w pou lènemi, ou pa bezwen vini plen anndan, fè mesye yo wè anndan plen moun, ou mèt rete pou ènmi an, paske Bondye li menm, li se yon Bondye ki di ke m vle moun nan, l pou mwen, l pou mwen sèlman. Si se w ap viv pou Bondye, maten an, m envite w, mwen menm avèk ou, pou nou depouye nou. Depouye w paske moun konsakre pa viv pou tèt li. Depouye w paske moun konsakre pa viv nan sa ki pa bon. Depouye w paske moun konsakre li gen tan pou l bay avèk moun ki rele l la. Dayè nou se de moun ke Bondye rele esklav au pied du maître. Mwen antanke esklav chak jou m di Bondye m pa genyen volonte. Si w gen volonte men mwen m pa genyen. Poukisa? Paske yon moun ki di ke li depoze l au pied de yon maître, se mèt la ki di sa pou l fè avè l. M ta vle fè yon wout avè w legliz la maten an. Pandan m ap di w l'heure est à la consécration. Depouye w paske kisa moun konsakre dwe viv pou moun ki rele l la. Depouye w paske ou gen yon e aprè. Legliz la, e aprè ou fin detwi kò w nan tout sa k pa bon. E aprè lang ou pa vle kite moun bò isi a. Eskize mwen. E aprè ou fin gaspiye tout enèji w nan bagay ki pa itil lespri, nanm ak kò w anyen. E aprè ke ou pa gen plas pou Bondye kounya. E aprè lòske ou kite kò w nan tout sa k pa bon, ou drive vi w tout kote. E aprè? Legliz la, e aprè? E aprè Bondye bezwen w li pa jwenn ou an. E aprè se moun k ap di w sispann, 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 sispann. E aprè? E aprè, lè w pale avè w, ou toujou di, moun nan pran pòz pi sen l. E aprè? E aprè legliz la, kote ke vi w sèlman li dedye avèk peche. E aprè? M pa gade w non. M kite zye m atè. E aprè, lòske ou fin fè sa w te gen nan tèt ou a, e aprè? E aprè, lòske ou gade tèt ou epi w frape lestomak ou, ou di, bon, m santi m gwo fanm, m santi m gwo nèg. E aprè? E aprè, lòske etid pa enterese w, ansèyman pa enterese w. E aprè? E aprè soti la, y ap chèche w, yo pa janm wè w, wa tounen ankò dimanch si Dye ve. E aprè? E aprè, kote w ale a, se sèl ou menm pou ou menm ki konnen. Pastè a pa konnen, mesye yo pa konnen, paran w pa konnen. E aprè? E aprè, e aprè, e aprè. Aprè se jijman Bondye k pral mande w sa w te fè avèk tan w sou latè. Aprè se yon son twonpèt ou t ap veye men li sone ou pa tande. Aprè se vi w ki fini nan yon fason moun pa t swete ni espere. Aprè se lòske y ap gade ou menm ki t ap chante pou Bondye, pale de Bondye, men pou otan se pa t janm yon bagay serye. Gen yon tèks nan Bib la, chak lè m li l, m di Bondye ki kote m ye sou latè? Nan 2 Pyè. Nan 2 Pyè, m ta vle li tèks sa avèk ou. Nan 2 Pyè sa a, lòske m ap gade tèks sa a, m gade tèt mwen, epi m di mwen menm, Senyè, ki vi ke m ap mennen sou latè? Pou ki rezon? Se paske chak fwa yon moun vin jwenn Jezikri, pandan w andedan epi ou maske avèk vin jwenn Jezikri a, men w ap regle tout afè, tout afè ou, epi Bondye gon fason li rele w. Men m ta vle se tèks sa pou m jwenn pou m di w kisa Bondye di a. Si se mwen menm ki di l, w ap di, m ap di afè pa m, m pran pòz moun ki pi bon. Men pito, ann gade tèks la pito. L ap fè m byen si w gade l ansanm avèk mwen. Mèt tann mwen, m ap ba ou l. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Tèks sa a, se yon tèks, premye fwa ke zye m tonbe sou li nan etid pèsonèl mwen, lòske m ap fouye nan Bib la, m poze tèt mwen kesyon, èske pandan m chita a, m pa retounen? M pa retounen, poukisa? Se paske gen bagay lòske Labib di l, ou gade tèt ou epi ou di, Bondye, èske se mwen menm? 2 Pyè chapitre 2, vèsè Vèsè 22. Il leur est arrivé ce qui dit un proverbe vrai. Le chien est retourné à ce qu'il avait vomi, et la truie lavée s'est vautrée dans le bourbier. Gen moun ki chita anfas mwen la ki ta vle kreyòl la, men m p ap twò bezwen kreyòl la maten an. Paske kreyòl la gen yon seri de mo sovaj, m pa twò renmen di moun yo. Bondye beni legliz la. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w legliz la. Men m ta vle di ou menm ki chita la pandan w chita, èske pa gen bagay lè w te dans le monde ou tounen ladann pandan w gen Bib nan men w toujou? E pa mwen ki di l non, men Bib la di se kòmsi se yon chyen ki retounen kisa? Nan sa l te vomi. Lè m te dans le monde, m te konn vann kò m, men pou ki rezon pandan m vin nan legliz m ap vann kò m toujou? Se yon chyen ki tounen nan sa li te. Lè m te dans le monde, m t ap fè sa m vle, m t ap viv jan m vle. M vin jwenn Bondye, m pa respekte moun toujou, m ap viv jan m vle. Se yon chyen ki tounen nan kisa? Eskize wi legliz la. Lòske m te dans le monde, m te wa, m te rèn, men lè m vin jwenn Bondye, Labib di men kòman pou m mache. An nou depouye nou pou nou ka wè Jezikri tande legliz. Legliz la, an nou depouye nou pou nou ka wè Jezikri. Lè m potko konn Kris, vi m te tankou moun, vi moun te ka etidye. Moun te wè m nenpòt kòman, moun te wè m nenpòt kijan. Men m pa ka vin jwenn Jezikri ki di ke li konn restore, li konn rachte, epi vi m toujou menm jan. Gon bagay ki pa mache. Gen yon bagay ki pa mache. L'heure est à la consécration. Legliz la, l'heure est à la consécration. An nou met tèt nou pou nou imite Bondye. L'heure est à la consécration, ann mete tèt nou pou nou imite Jezikri. L'heure est à la consécration, ann gade tèt nou pou n di, depi tan ke m genyen an, ki kote m sòti, ki wout m pase, e kote m ye ak Bondye a, kijan menm vi m ye avèk le Seigneur. L'heure est à la consécration. Sa n te kite, ann kite yo nèt, epi pou n avanse vers l'avant. L'heure est à la consécration. Sa mwen di m te abandone. M abandone yo nèt. M ap anbrase Jezikri, m anbrase Jezikri. L'heure est à la consécration. Ann di tèt nou, jan la parole de Dieu di nou ye a, des sacrificateurs, des mis à part, moun ki pa melanje, moun ki pa melanje. Yon bagay ki pa melanje, tout sa k tonbe ladann li gate l. Yon bagay ki pa ka melanje, tout sa k tonbe ladann li gate l. L'heure est à la consécration. Prenez garde de ne pas vous conduire comme des insensés, mais conduisez-vous comme des gens k ap tann Jésus-Christ. Que le Seigneur vous bénisse..